Ban m rele l sou yon lòt nimewo la. Wi, e de nimewo l genyen yo. Apre sa, si w pa vle rele l sou WhatsApp. Paske m pa ka konprann yon tas. Èske tas la, an kisa, èske se an lò l fèt? An dyaman? Non, m pral, m ap mande l prete yon tas. M ap di misye prete m yon tas. Fò misye prete m yon tas. E fò pa fè bri non. Fò Fedna pran apèl. Fedna pa ka la pou Fedna pè pale, men nou ban m rele Fedna ankò. Ban m rele Fedna. Ey, ann fè Instagram bloke Fedna non menn. Depi w wè Fedna pa pran apèl la, pèp la rele, rele Adric. Ki bagay rele Adric sa? Bon n rele w, pran apèl la non menn. Wè li refize li. Li refize. Ok. Ban m rele l sou WhatsApp pou m konn sa k fè l pa vle pran apèl. Wi rele l. Paske m anvi tande vwa Fed. Sa fè bèl lirèt ke m pa tande li. Wè, wè. Ban m di w, poukisa w pa vle pran apèl la? Ay di mwen pa update m pa ka pran chak m pran dim erreur li ye m pa ka pran e konm pa ka pran wi se yon kou bagay li mwen wi. Ou tande? Kounye w menm jan a Farinay men. Men Farinay la yo di m Farinay se si se laba wi. Se pa vre non men. Ban m rele sou kòl videyo. Ban mwen menm k ap ka wè l nou p ap ka wè l. Tande. MK. Oh, sa e kabann nan, ban montre nou kabann nan. Mèt montre yo kabann nan. E pa ti kabann nan, mesye. Oh, gade de. What? Non, li gen, ban montre nou. Li gen sa rele l big la. E king. Gade yon kabann. E pa ti kabann nan, mesye. Te respektan, men kabann nan. Men lajè kabann. Ah, sa di ou menm ki dòmi sou bagay, gwosè bagay sa pou kò w? Pou kò l li dòmi sou li. A pa mwen gen tablo, yo te di mwen gen tablo, mwen tablo anlè a. Ban mwen tablo a, ban mwen tablo a, ban mwen tablo a. Mwen gwo tablo anlè tèt ou a. On tablo? Oh, enben. Y ap vin pran l. Wey, wey. Y ap vin pran l. Bon, bon ti spò, bon ti kouri nan kay la. Vant m ka plen, mesye. Men mon tablo. Tande, tande sa m ap di w la. Ban m di w. Ban m montre w kabann nan. E pa ti kabann. M te wè kabann nan, frè m. M konn kabann nan. Ou gen nounous. Enben wi, bon konnen li pou kò l nan moman an. Ok, ok. A vle di ou kite yon plas, wi. Pou kiyès ou kite plas sa menm? Gen nenpòt 4 plas ki rete la. Ah, e sak fè yo rele l king lan. Li di pa nenpòt moun ki ka dòmi sou li, son king ki pou dòmi sou li. Gèt, son gwo bagay wi. Son gwo bagay wi. Apa w gen bagay sa yo tou? Kisa? Men, kòman yo rele bagay sa? Konpa kwafez? M panse ou pa gen bagay sa yo. Pa vin pyeje m. Pa vin pyeje m frè m. Lakay mwen m pa gen bagay sa yo. Sa m konn de bagay sa yo. Oh, men li gen anpil gwo bagay lakay li. Men m wè li gen, li gen, gen. Sa e bagay la yo menm. Sa e tcha, tcha, tcha. Men, e fanatik yo k di m yo al avè yo, mwen menm, sa m te konnen mwen menm, m te la mwen menm. Sa m te la mwen menm. MK. MK. M sezi. MK wi menn. Wi, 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 bro, m la. Ou konnen fò m wè bagay yo. E m wè w gen yon tablo ankò. E de tablo w te ye menn. E de tablo. Oh. E de tas li te ye tou wi menn. De grenn tas la ti sa gen lakay li. Oh, de respektan. E bon. Cheri, bon poutèt sa. Poutèt sa m pral bon. Non. M pral bon tas. De respektan, ou pa ka atis fè ou gen pwoblèm tas. M ale, m ale, m pa nan sipòte avè nou frè m, m ale. Ebyen ok cheri. Tande. Oh, kijan pou atis la gen pwoblèm tas? Non, non, talè, talè. M gen tas la pou m ba atis la yon tas. Oh. M gen tas tou wi menn. Oh, talè, tann mwen. Kòm m gen sa, gen tas. Pou atis la gen pwoblèm. Tann mwen tou. Tann mwen tou. Konpa, atis la pa gen pwoblèm tas. Live tas la. Ni tas yo konpa. Woy, moun yo di e pa tas sa yo. Tas sa te gen foto sou li. M wont, m wont. Mete. Enben, se sa, se sa m ap di w. Nèg, atis la plen tas lakay li menn. Men tas sa yo espesyal, menm mwen m t ap pran youn tou, antanke gason m t ap pran youn tou. Ok, se tas ki gen foto pou n ba li. Oh, pa m nan pa gen foto non. Pa m nan se e ti bagay li gen sou li, e ti bagay. Men pa m nan pa, m ap bat li gen sa sou li. Pa m nan gwo tas, wi, wi gwo tas wi. Pa w la gen ti flè. Men pa m nan genlè pa tas non paske w pa wè. Oh! Ay gwo li. Ay gwo li. Nou pran non tas bò katedral. Hey! Fè koko, y ap kraze konpa, gade. Yo pa ka fè, y ap kraze. Ay kote. Pa fè m sa. Sa sou gode li. Non. Ou konn teknoloji avanse menn. E konsa yo voye tas yo konnya. Oh, sa yon tas an plastik. Ah, m pa repete mo plastik la. On tas avanse. Abone w ap rele a pa disponib. On tas avanse. Ban m rele sou yon lòt nimewo la. Wi, e 2 nimewo l gen yo. Apre sa, si w pa di rele l sou WhatsApp. Paske m pa ka konprann yon tas. Èske tas sa, an kisa, èske se an lò l fèt? An dyaman? Non, m pral M ap mande l prete yon tas. M ap di misye prete m yon tas. Fò misye prete m yon tas. E fò pa fè bri non. Fò pa fè bri. Oh, fò di nèg la live wi menn. Non monchè, oh. MK, gon pakèt asasen. Si l konnen live, li pap janm prete m tas. Gon pakèt asasen k ap rekòd la wi. E la, e la. Ap sone. Kounye a. Ah, telefòn misye fèmen. Misye pa vle pran apèl la. Misye genlè, misye nan live lan. Misye nan live lan. Misye voye apèl la ale. Misye nan live lan. Oh, l gon nimewo ankò. Ban m rele l sou lòt nimewo a. Li 3 nimewo l gen. Oh non, e 2 m konnen. 2 nimewo l gen. M te anrejistre l sou yon lòt non. Natcom nan m pa jwenn li. M t ap rele l mande l prete yon tas. Ou pa rele l sou WhatsApp menn. WhatsApp li, misye gen se dichaj menn, se dichaj. Depi talè m ap rele l, ban m montre w wè la. M rele l la, telefòn nan pa sone. Li pa sone, ou wè. Li pa pase. Telefòn misye genlè dichaj menn. M t ap mande l prete yon tas wi. Non, ou gen pou wè tas la e bagay ki enpòtan nèg la li ye baz. Ou gen pou wè se yon resèt granmoun andeyò te fè pou li a tas la epi l toujou bezwen l pou l itilize menn. M sot wè yon moun ekri la misye gen tablo. Eske misye bay pent li fè kounya? M tande li gen tablo tou wi. Misye fè bay pent. Atansyon, atansyon mèt, w ap eseye pyeje m. Non, men sèl, Farinay anba live la l ap fè tripotay. MK, nou ta eseye rele Farinay la, bon, li pa gen limyè lakay li. Ban m met misye sou limyè, ban m met Farinay sou limyè.